Vwala papa, m pa pral pran di bay pawòl nan men w la. Ou konnen se kriyè m ye. Ou konnen se kriyè dènye limit m ye. Paske m konnen se yon bouchi ou ye, ou konn bouche bèf, bay ou konn rache bèf. Vandam, ann ale papa. M ap rache miche frè. Mwen menm. Ou mèt tonbe fon bagay ou pa fè vre. Lajan m nan men nèg la e pa pou dat li pa janm ban mwen bòs. Misye pa janm ban m kòb mwen. Rache sou koze nèg ap rache bèf nan palan. Rache m ap rache misye frè. Yo! Ou menm. Y ap rele misye. A mesye pou sa tout moun sa yo. Y ap rele nèg la. Oh. Yo rache misye dèyè mwen se kate misye. Je m te kwè nan misye nan vann damay. Rache misye dèyè. Wè si w pa ka tann, si w pa ka tann m ap fè yon bagay tèt frèt si w pa ka tann ou mèt ale. Ou mèt ale. Gade. Yo. Jesus! La frè. Poko. Si w pa ka tann mwen, demaske w la. Ou pa ka tann? Ale, m ale, m ale. Se pou miche bat ou menm. Se pou t ale menm. Bon, se pa wa menm ka goumen menm, fight di wi. Kite lè jetan. Ok, m di pou.